w al la? Ay, ou ka al pran dlo tou? Paske mwen, mon cheri. Bon, men cheri, jan w konn anlè la tou. Men, ou pa anvi rete nan travay la vre? M pa konprann ou. Yon bagay ki trè konfidansyèl. Donk anndan mouvman sa, kèlkeswa sa moun nan di nou. Medam yo bouke, medam yo bouke, yo pran twòp kòmantè. Medam yo bouke. Sa ki la demwazèl? Avè m pou pale. Sa e nèg mwen ye. Wi. Bon, m a kote l make nèg ou a. Bon, a kote l make an. M pa konprann. Pa t janm di ou pa gen madanm. Nou woy, woy, meni, nou bouke, Nou bouke. Ala de derespektan mesye. Pou kòb m depanse nan pitit sa, depi l fèt, manman l kite l nan men m sou yon mwa, mwen k leve l, m depanse kòb mwen, epi pou se konsa m pral kite yon vagabon gaspiye l ban mwen? M bezwen wè sa. M ap pran jistis mwen. Humm ya man. Misye rive sou fanm nan m pa konnen menm. Fanm nan voye misye anlè l pa trap mezanmi. Misye vin met dosye a nan menm mezanmi. M jere fanm nan nòmal. Tout bagay fèt. M di w m kwè nan ou monchè. Tout bagay fèt zanmi. Depi sou cheve w byen m tou kwè nan ou. Ah monchè ou konnen m pa jwe. Ah monchè. Ou ka kwaze misye. Ou ka kwaze misye. M wè misye. Ki nèg wap pale? Ya Donald? Ou wè e misye wi map diw la. E misye map diw la. Misye te gentan, jan m te wè misye, m wè misye yon mawozo li ye. Sous pye tou rete. Sa t sou a move. Sak pase misye la? Mande misye sous pye tou soti. Sous pye tou soti. Li ka Etazini ki twò pre Ayiti non. E sa m santi dèyè w pre nen w. Non m pa ka. Dèyè w pa siye l menm. Enben pitit mwen jan m di w la, li pa t fasil. Men kòm pou m fè kite derespektan, mwen monte mòn, m janbe dlo. Ebyen kounye a la, nou pral met vagabon nan wòl li. Misye p ap janm fè sa ankò. Bon papa, m dakò a sa w di a wi. Men, ou konnen nou pa t met moun sou tè a, nou pa ka detwi lavi mesye a non. Li fè m sa se vre, sa fè m mal. Move nou fè yon bagay nou fè l pou tèt li bay lajistis, konsa n ap jwenn jistis nou. Men papa m pa nan bagay elimine moun non. Pitit mwen pa enkyete w, m p ap touye l. Se pa mwen k ap touye l. Lanmò ka vin pou li, l ap pran lanmò l. Ba, ou se dwa fè estera nan baz la menm. Vin fè erè. Al nan twalèt pa siye dèyè w byen, pase dwèt ou nan bouch ou, di se manba, erè w fè, m pa konn fè erè menm mwen menm. Mesye, si e konsa, pa gen nèg k ap ret nan baz la non. Nou pa kite yon nèg ap fè estera nan baz la konsa. A e baz ou? Lè fini fanm mwen, w ap di m ap fè estera a makomè. Oh, ou pi rèd ke fanm la wi. Anben ok sista. Baz, ou pa vin bay nèg cho nan trap nou non frè m. M p ap bay cho non, men fò w wè misye pa ka fè estera nan baz la. Sa k te nan baz la, ou pa nan baz sa ankò. Gen baz pa w frè m, ou te kite frè m. Mesye, antouka, antouka. On zen ou pote, antouka, m te nan country a, m pase ban nou big up la, m wè misye ap fè estera, m pa rete non. Epa misye ap rele nou country. Sa pral depan de sa l te fè a, jan l te fè l. Men, fò w konnen lè nèg isit fè yon bagay, fò gen kote pou ka jij avèk yo. Paske lajistis yo konnen l nan men yo, tout rezon toujou nan men yo. Enben, malere gen kote pou l ale pou l al fè jistis pa l tou. Men sa. Balèn nan. M ap eksplike w. Se pa 5 kòb ki la non, m depanse anpil kòb wi e m bay enèji tou wi. Men papa se yon pakèt bann wòch m wè yo ye wi. Ou panse se wòch? E pa sa w panse se wòch? Enben, la, lè w pral kouche, w ap limen sa. W ap eksplike sa yo fè w la. Apre sa, limen l. Kite l fin brile. Epi pran ti wòch yo, voye deyò. Ou pa gen konn anyen de vagabon. Mwen menm sa, m gon dènye bagay m pral fè avè l nan simtyè a, m pral fè avè l, apre sa pou nou konnen si isi nèg pa gen lòt kote ou ka jwenn jistis. Men papa, kòm e granmoun ou yo di m m ap fè l, men mwen m pa wè yon balèn, yon pakèt wòch, m pa wè. An? Men m ap fè l, papa. Fedou, m depanse anpil kòb pou ou wi, pou rive la. A men papa, ou konnen m p ap dezobeyi w. M ap fè l, men m pa wè, m pa wè, m poko wè jistis mwen avèk wòch sa yo. Sa vle di pou kòb mwen m depanse la a, se sèl sa, konsa w panse m t ap vin avè l? A men oke papa, mèsi. Antouka m pale w. W ap limen balèn nan, w ap di tout sa ou fè w la, epi w mèt voye wòch yo deyò. Ou pa bezwen konn anyen ankò, epi w fini. A men kilè pou m fè l? Lè m pral dòmi? Lè w pral dòmi pou fè l. Rès bagay yo nan men m. Oke? Dakò. Dakò pitit. Sista, cheri, kòman w ye la? Ou anfòm wi ou menm? M pase lòt bò a plizyè fwa m pa wè w, sa k pase? Ou pa pale a frè w? M pa pale avè l. M wè baryè fèmen m pa wè. Pitit o, si m ta di w sa je twa fè m pase lòt bò sa, kòm ou, lè w pase li kòmsi li ba w yon vizaj. Ban m esplike w. Zanmi m. Zanmi m nan ki rele Manono an. Li vin kote m lakay la, li wè tout sa m ap sibi. Li di m konsa fòk mwen ale nan ministè fanm pou Bondye. M reflechi, m di non, m pa prale. Pandan Jetwo wè m ap pale devan baryè ansanm avè l, li pa bezwen konn sa m ap di, li pa bagay, li pouse do m, li di m mete w deyò, sot deyò avèk tout zanmi w. Kòman mete w deyò a? Sa sa vle di? E nan lari m ye, e ka Manono m ap dòmi wi. Ah bon? Kiki! Kiki! Ou sote. Ou sote, m chanje non an, wè de keke an Kiki. Ou fè m sote. Eh, ou pa wè ou fa sote menm. Kounya se nan djake moun ou ye. Kiyès? Men m wè w sou tout rezo sosyo. M tande se Kiki ou ye kounya. Baz. Baz. Mwen m pat nan baz avè w papa, pa rele m baz. Ban m di w. Ah, kounya la. Non, pa di m anyen frè. Ou lage kò w nan vyolasyon. Sa rele vyolasyon. An bon fransè, si se fransè m ta pale m ta di w pwochen. Sa vle di celui qui viole une personne. Ban m eksplike w baz. Ah. E kay Manono m ap dòmi wi depi avan yè wi. Sa w di m la? M rele li pa janm pran telefòn. Mwen menm m panse e jwe l ap jwe lè di l sòti al ak tout zanmi l lan. M retounen antre, oh oh, Jetwo fout mwen yon bourad nan Ah non men, men Jetwo pèdi tèt li. Sa bagay sa Se anba m prale la pitit pou m konnen, pou m pran desizyon, pou m konn sa pou m fè. Epi tou m wè li pa di w anyen non, li pa janm di w anyen. Non, m pa fè Jetwo anyen. M pare pou tout sa. M pare pou prizon. Mwen menm m santi m bouke mwen menm. M pa kapab atè sa ankò. M pa kapab. Si l vle ale, m ap kite l ale. Li ale, m ap kite l ale. Wè sa w di m nan li pase ankò. Vire agoch pwoblèm, vire adwat pwoblèm, men mezanmi bagay yo konplike. Jetwo pa konprann mwen. Li pa konprann mwen. Mwen menm m pa konn, m pa konn kisa, m pa konnen si se Bondye ki met mizè sa pou mwen, paske mwen menm, jan Jetwo te ye avè m nan, li pa t ban m figi sa a. Poutèt yon kesyon de pitit sèlman, e mwen ki konn bay pitit, e mwen k ap fè pitit, e pa Bondye ki konn bay pitit. Men kòm ou di w pral anba a, se w ale. M pral anba, sa l ap fè la? Ou pa ka rete w ap dòmi nan lari, ou gen kay ou peye. Ban m di w sa k pi rèd, sa Jetwo kanpe li di. Ou konn misye, Donald, nèg ki t ap pale bay. Ah, m depi, ah, men li. Ou nan baz la, w ap pran pòz ou pa vle zanmi moun. Tu n'as pas zanmi pèsòn, pourtant tu es zanmi comme Donald pour avoir connaît des moun vyole. Li fè m konprann ke si mwen ta aprann ke li gen yon fi ki ansent pou li, kisa m t ap fè? Kòman kisa w t ap fè a? Sa l mande. M vrèman pa ka konprann bagay sa. Fòk ou ta viv avè m tande. Fòk mwen ta mete w kache yon kote lakay la lè Jetwo ap pale ansanm avè m pou w ta tande. Epi frè m pa ban m vizaj sa non. Non, li pa t ap janm ba ou l. Se rantre, sòti, chanje rad, bagay, anfen, m pa konnen. Si se jan w ap di m nan, bagay la depase. Misye di m, misye di m, E gon moun lakay li k ap sòti lòt bò. Hey, gade, gade keke k tounen kiki kounye a, mesye. Kounye a, misye di m, o, kabrit, monchè. Ou konnen m konn touye kabrit. Wi, m konnen w bon. Alèz, monchè. Kounye a, misye di m pou m touye yon kabrit pou li. Epi nou pran pitit moun nan, nou touye l. Nou touye l anba kòk. Nou touye l, nou fè ti poul la vann ni anba kòk. Èske w ap tande m, baz? Non, m tande w. Èske w ap tande m? Kabrit, sa vle di nou pran timoun moun nan pou kabrit, nou vannen l anba bwa. Nou, m tande nou, yon pakèt jèn gason pase sou li. Men, kòm nou gentan afiche, papa. Mwen wè, mwen se yon timoun janti, je suis de la classe. Je suis de la classe. I am give up the question. Ou pa t konn, men kounye a w pa ka pale bon fransè ankò. Gade mwen k ap moutre w. Ou pa t vin nan kou sa? Se nan kou monte m pran wi baz. Nan kou monte? Bon, bon, ke sa k pase w menm Keke? Pale m. M di w, M di w malgre tout, tout sa l fè yo wi, mwen jwenn zanmi m ki vin chèche m. Li pa fè arete l deja. Enben sa k pwoblèm nan, pafwa moun nan li gen yon moun nan men li, l ap maltrete l, epi tou, m vrèman pa ka konprann. Antouka l mèt fè sa l vle, paske mwen menm mwen vle lib. Si l pa vle rete avè m, pa fòse l, pa fòse l rete avè m. Ban m eksplike w monchè. Ou la rete nan pale anpil, pale anpil, pale anpil menn. Wap fè tèt mwen cho mwen. M pito fè yon ti bèf pou yon moun fou, m pa fè sa w fè a. Baz, akèt, ban m di w menn. Oh! Misye envite m pou n al manje kabrit, ou konnen m konn touye kabrit. Wi, ou konn touye kabrit. Chè, wi. M nan pwoblèm mwen wap fè m griyen dan. Non, si w vle griyen dan w sanwont ki we ayisyen w ye. Non wo, figi w di, maladi difisil pou l antre sou ou. Enhen. E sa wi ayisyen w ye, ou pa konn lè w fè mal pou w asèpte se mal ou fè. Ou fin pale? Non, mwen menm, e kè m gen menm gen pa pale. Bon, si polis ap pase, yo ka pran ni mwen ni ou, yo panse se tchatcha nou ye wi, nou nan menm grenn. Èske w fin pale? Non, pale non, m ap koute m tande kabrit. Èske w fin pale baz? M pap janm fin pale, bon lan kikit, lan Jackie Chan moun, m tande kabrit l al touye. On fi, bon nou konbyen k pase sou li menm? Baz, lè m rive lakay misye a, M panse misye pral di m pase dèyè a al touye kabrit la. Misye di m gon moun k ap vin kote l, al dèyè l pou li. Mwen, m konnen m pral manje kabrit. Wi, tout sa yo di w fè. M al dèyè moun nan pou li. O o, frè, ou pa konnen menm tan m rive baz avèk fi a, misye rale zam li. Menm mwen baz, si m ranse misye touye m monchè. Li di m konsa, si m santi m gen fanm nan fanm mwen, m a kite kay la. Sa pawòl sa yo di? Li menm li ka fè sa l vle, voye pye l jan l vle, fanm li vle, mwen menm m di l ban m libète m. Men nou pa nan tan pou nou nan bagay sa ankò, pou fanm nan se yon esklav, pou li la anba, anba, anba pou gason ap pyetine l non. Sa franchman m pa tolere ankò. Antouka, m konseye nou eseye jere sa paske nou marye, nou pa ka kite tout bagay sa yo. Byen ke se pa fòt pa w, m pral eseye pale ansanm avèk li. Antouka m bouke, m bouke, m bouke, m bouke. Dènye, dènye desizyon, m ap desann anba la, dènye pawòl m ap pran nan bouch li. Sa l di m nan. Si l vle ale, ale. Si l vle m kite kay la, m ap kite kay la. Sa sèlman m bezwen, m bezwen konn dènye mo l sèlman. Kite kay li. Enben ok sista, kite pawòl. Enben ok, dakò, m ale. Gade yon fim Keke ap jwe avèm. Ayiti peyi fim. Bon si te gen kamera sou nou la. Konsa w ta banm fim sa? Si se teyat nou ta fè konsa w ta pral banm fim sa wap banm la gade men nèg yo pran Ayiti pou rans ou wè si m oh ok eksplike m fim ou tap banm nan ankò. Nap tou lage l sou youtube nap tou fè hit wi nap tounen atis. Banm fim nan ankò. M wè e fim wap rakonte m. Ann ale. Ou fin pale? Ann ale. Poze mwen. M ta pa janm lage l bon vòlò yo lage w m tande w nan fou koup moun. Kounye a ou pa menm kapòt la ou ka menm gen sida menm. Ou ka gen sif non sifilis chen. Banm di w, banm di w. Bon m pa menm fè anyen menm. Ou pa fè anyen? Non. E sèl Donald. Epi yo lage avi de rechèche dèyè w. Non men men m te la, m te la. Ah bon di w pa fè anyen wap pase moun nan. Bon nèg la rale zam sou mwen. Antouka mwen menm. M ka kouri frè m. Se paske map pase epi m tonbe sou ou e patnè m ou te ye, pa mete w nan patnè m ankò non. Nou toujou patnè monchè. Bon ou la, sa se zak vyole chen wi sa ye. Nou toujou patnè mwen. Non, j'étais patnè, maintenant je ne suis pas votre patnè. Sa c'est du français francisé. Fransè w pale la? Monchè se t on plezi, wap ba w dènye lanmou w lan pran l. Pa panse map janm ba w lanmen m anvi. Bon mwen menm si m te lapolis, men Keke! Moun kap vyole moun yo! Sa misye ap fè la menm? Men Keke banm siyat eeyy! Men Keke banm siyat Jezi! Jezi men Keke banm siyat wè! Kòmandan men Keke banm siyat woy! Ou mouri! Ou mouri! Ale papa, ale menm. Ale. Mal bèt. Woodlina. Hey! ke m met anlè. Kote w ye? M panse w pa isit wi. Oh m la, manman m pa vle m sòti ou konnen granmoun sa. Oh oh men kilè w t mennen m al konn granmoun sa? M byen anvi rekonèt li. Madanm sa degoutan wi. Ou pa janm mennen m lakay ou. Sa pa pou anyen. Nou pa zanmi m vre, nou pa zanmi. Zanmi sa ka rive. Non, ou pa janm mennen m lakay ou. M pa vle mennen w lakay mwen. M pa konprann. Bon m toujou al lakay Sara men ou menm, ou pa janm mennen m lakay ou, m pa renmen sa. Anfèt, e mwen ou anvi wè oubyen mwen menm? M anvi al konn lakay ou paske m se zanmi w. Egzakteman. Ou pa konn lakay mwen? Wi, m konn lakay ou. Ebyen sa k fè m pa ka konn lakay ou? Anfèt, e pa pwoblèm manman m vre, oke. Yon lòt pwoblèm? Sa k pase? Pale non. M wè w pal denkou. Ok, ki pwoblèm? Mais bien sûr, on est amis, non? M pa viv avèk manman m. M ap viv nan kay poukont mwen. W ap viv poukò w? Wi. Tout sa m genyen, fò mwen, pafwa mwen al lekòl, pafwa mwen pa al lekòl tou, se mwen ki bay tèt mwen tout sa m genyen. Se mwen ki manje, se mwen ki rad mwen, se mwen ki tout afè m nèt. Men ok, sa yo egziste, sa pa t yon rezon pou w te kache m sa, m se zanmi w. M wè jan ou menm a Sara ye an, m pa t vle eksplike nou sa. Kòm m wè ou menm se jan ou ouvèt, e sa k fè m di nou sa. Antouka, e pa t konsa pou m te konnen. E pa mwen ki te sipoze ap chèche, ap chèche, ap poze kesyon pou m te konnen, paske ou konnen nou zanmi lontan. Pa fòt mwen, m pa t vle pou akoz de sitiyasyon m pou nou pa t zanmi m ankò, pou nou pa t mal viv ansanm avè m yon fason. Sa e pa yon maladi kontajyez non li ye Wideline. Nou t ap mete w aleka pou sa. Okontrè, n t ap la pou ou, n t ap ba w konsèy, nou t ap ede w fason nou kapab. Mèsi paske w konprann mwen. An pasan, e pa pou sa m te rele w non. A wi, se yon lòt bagay ankò? Dènyèman, gon bagay ki rive m. Yon mesye m te konn ap pale avè l sou WhatsApp, men nimewo l se kòmsi se aletranje. Ou konprann sa m di w? M pa konnen si se li menm ki anrejistre l konsa. Ou konprann sa m di w la? Paske gen moun ki konn al Sendomeng, yo fè yon pakèt tan nimewo yo, yo anrejistre sou kòd Sendomeng nan, yo vin Ayiti. M konnen sa. L ap ekri avè m, ok, kòd lan pa kòd Ayiti. Kounye a nou, m pale avè l, nou fin pale, nou pran randevou pou m al lakay li, ok. Lè m rive lakay li, e te kèk dyaspora. Yon vye sansal k ap mache nan lari an, wi. Gad yon byè cho. Pa menm ka mete yon bon ti mayo sou li, non. Nèg lan vyole m kareman, wi. Kòman? Li rale zam sou mwen, l vyole m. Woodly. Ki bagay sa? Kiyès ankò ki okouran? Sèl mwen menm avèk sansal la, avèk yon zanmi l te voye al dèyè m pou yo marye lakay li. Men ou chwazi rete la avèk sa? W ap kase fèy pouri sa, tankou moun yo konn di sa, ou pa. Ebyen m poko konn sa pou m fè, m poko konn sa pou m fè non. Ou wè nan rezève w, sa k rive, si w te pale avè nou deja, avan sa te ka pa t pwodui. Men ou konnen brase m ap brase pou m okipe tèt mwen. M pa gen moun k ap ede m. M vrèman dezole men nou p ap rete la konsa ap gade sa. Nou pa ka, nou pa ka, non. N ap panse sou sa, n ap pale plis men nou pa ka gade sa konsa. Men non, lavi mesye sa, lavi mesye sa t ap twò fasil. Alo?